Mwen, mande, mande kòman sa fè fèt, lè w avèk yon moun ki pa byen trete w, tout moun ba w vag avè l. Fanmi ak zanmi fè tankou yo pa wè w avèk li. Men lè jou yo wè w ak youn ki ka viv avè w, fanmi ak zanmi te gentan wè moun sa pa t sanble w. Yo tout te gentan t ap ede w siveye. Yo tout ap vin bay pawòl dwòl sou moun sa, jis pou yo ka separe w ak moun sa. Si w gran timoun, w a konprann ke pa gen moun ki avè w vre. Yo jis la pou wè w k ap mal pase, jis pou yo ka ri nan malè w. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou gen yon nouvo fanmi. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou vire pou yon lòt direksyon. Paske se chwa pa w, se vi pa w. Aprann konnen lè w nan yon relasyon, se ou ki ladan l, se pa fanmi w oubyen zanmi w. Zanmi w ak fanmi w pa gen anyen pou yo wè nan relasyon. Relasyon pa dwe melanje ak fanmi w oubyen ak zanmi w. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou pran yon lòt nivo nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, ou pran yon lòt etap nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, se desizyon pa w, jere l ak matirite. Moun k ap kritike w jodi a, lè w tonbe demen, li pa ede w kanpe. Moun k ap pale nan relasyon w lan demen, se menm li k ap di li te wè sa pou ou. Mezanmi k ap pale relasyon mal la, si w pa gen kote pou dòmi, li p ap ba w yon ti kote pou dòmi. Moun k ap di w kite moun ou an jodi a, se menm li menm k ap di w ou te gen yon bon moun nan men w, ou kite l ale. Remake sa, si w ak yon moun epi tout moun di w kite l, konnen ou gen yon bon moun nan men w. Si w gen youn ou wè ni fanmi ni zanmi pa fye w ka avè l, kòmanse doute. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou pran yon lòt nivo nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, ou pran yon lòt etap nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, se desizyon pa w, jere l ak matirite. Panse epi aji pou ou menm, fè tèt ou plezi. Manje sa w ta renmen manje a depi w gen posibilite a. Pran moun ou vle a, moun ou renmen a depi w gen posibilite a. Si kè w bat pou yon moun, di l sa. Si w renmen yon moun, di l sa. Si w santi w pa ka viv san yon moun, di l sa. Depi w gen posibilite a, jis fè tèt ou plezi. Jis fè sa kè w di w fè a. Le pli souvan, depi w fè chwa k ap bon pou ou, w ap toujou jwenn kritik. Men pa pè, paske w pa viv pou moun. Viv pou ou, pa pou moun. Sa vle di ou gen yon nouvo fanmi. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou vire pou yon lòt direksyon. Paske se chwa pa w, se vi pa w. Aprann konnen lè w nan yon relasyon, se ou ki ladan l, se pa fanmi w oubyen zanmi w. Zanmi w ak fanmi w pa gen anyen pou yo wè nan relasyon. Relasyon pa dwe melanje ak fanmi w oubyen ak zanmi w. Yon fwa ou fè relasyon, sa vle di ou pran yon lòt nivo nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, ou pran yon lòt etap nan lavi w. Yon fwa ou fè relasyon, se desizyon pa w, jere l ak matirite. Yeah, yeah. Patchouko ban m nòt, Simili way bon bagay.